pa anmède m. Fedna gen vi l, mwen gen vi m, ok? Nou pa t ka viv ansanm ankò, nou tou lè de kanpe, nou konnen nou pa t ka viv ansanm ankò. Sa fè plizyè ane ke mwen avèk ou nou pa an lyezon ankò. M te toujou rete an bon relasyon ansanm avèk ou. M te konn jwe nan feyton ansanm avèk ou, piblik la pa t konn sa. Ok? M konn jwe nan feyton, piblik la pa t konn sa. Ou te konn jwe nan maryaj, m pa t janm nan relasyon ansanm avèk ou ankò. Se paske m konnen manman pitit ou, manman pitit mwen ke w ye. M gen respè pou ou, nou youn gen respè pou lòt. Nou kontinye jwe fè bagay la pwofesyonèl. Men w vire bagay la kounye a yon sans ki pa pwofesyonèl. Ou vire bagay la ankò, ou fè kòmsi m vin pa parèt kòm papa pitit ou. Ok? W ap trete m de chyen, de masisi, ok, de vòlè, de dyòl santi, mwen m pa janm konn monte sou rezo m ap trete w mal. Tout manti w ap fè sou mwen, w ap fè pòs, w ap di konsa w men Strong di ceci, Strong di cela, Strong di bagay. Fedna, si m t anvi di w yon bagay, m t ap kanpe nan figi w m di l. M t ap monte sou rezo m di l, san ke m pa bezwen kache. M pa pral kache anyen pou ou, ok. Sa ke m ap sèlman, lè w ap trete moun, w ap di moun konsa w ap pran pòz ou parèt on sent, ou pa sent vre. Paske lè m t avè w te gen nèg. Lè w t ansent pou mwen, m te chèche djòb pou ou nan maryaj pa m, ou te pran nèg nan maryaj pa m nan. Èske w konprann? M pa t janm pale de sa. Ou te pran nèg, ou konn trè byen de ki nèg m ap pale a. Ok? Ou t avèk Kino, kounye a ou pa ka vin montre w ap vin pran pòz ke se ou ki sent, bagay sa yo. M pa t pran w vyèj. Ou te gentan pèdi deja, ou te gen nèg deja, ou t ap woule plizyè nèg deja, Fedna. Ou pa ka vin pran pòz kounye a la se ou ki sent, se ou ki tout bagay. Sèt, chak moun ka fè erè nan vi a, men ou pa konn fè erè tou. Ok ou pa konn fè erè tou? Konbyen moun kap monte kap voye moun bouzen sou youtube ki pa bouzen tou? Konbyen fanm ki pa bouzen tou? Hein? Konbyen nèg kap voye nèg sanzave, vakabon ki pa konn koupe mennaj zanmi yo tou? Nou tout la nap pede rete oh wi se mwen ki pa bon mwen ki pa bon wi m konnen m pa bon wi tout moun konnen m pa bon m konnen m pa bon wi sa m fè pou sa? Ok gen moun ki bon? Gen moun ki bon li ekri nan bib la pa gen moun ki bon non moun ki konnen l pa koupab la voye premyè pyè a e sa pou nou fè tout moun ap voye moun bouzen m wè gon ekip aktris kap voye lòt aktris bouzen. Ke li fèt monte l di konsa ke wi e m pa fè anyen pou li, m abandone l avèk timoun yo. Kisa w rele abandone Fedna? Kisa w rele abandone? M se yon moun ki te marye deja, avan m pran yon fi m al konfye w bag mwen ankò mwen menm, fò m sur ke de fi sa, fi sa p ap ban m pwoblèm pi devan wi. Fò m sur, fò m sur ke fi sa se yon moun tèt dwat ke l ye wi. Pou m al bagay, pou m, pou m ka, pou m antre nan relasyon avèk ou, pou m refè w konfyans ankò wi. Donk lefèt ke w ap pran pou w ap monte w ap di konsa wi e m pa okipe pitit mwen, w ap voye mesaj bay moun di yo wi m pa pran swen pitit mwen, m pa achte bagay ba pitit mwen manje, w ap mande kòb kòmsi mwen menm m se yon moun kòmsi ki abandone w avèk timoun yo, poutan w konn e manti m toujou pase wè pitit mwen, m toujou fè pwovizyon pou pitit mwen, e lè w konn bezwen bagay m konn ba w l, kounya la m se pi gran ènmi w sou rezo a. Ban m di w Fedna, ok, m respekte w antanke manman pitit mwen, e paske m te renmen w ki fè n te ansanm, men nou vin pa ka fonksyone ankò, chak moun fè wout yo. Poze w, ret trankil. Ok. Jou w gen bagay w ap poste sou mwen, w ap bay manti a, gen bagay m ka poste sou ou tou. Men m respekte w pou pi devan, pou timoun yo pa gen pwoblèm avèk nou toulè de a. Dakò? Ok? Paske mwen m respekte pitit mwen. M respekte pitit mwen. Sa k fè gon seri de bagay m pa fè, paske a chak fwa w pran timoun yo ap poste yo, mwen di w konsa, atis pa poste pitit yo konsa. Atis pa pran pitit yo poste konsa. Ou menm w pa tande. Lè yo pale avè w, w pa tande. Lè yo di w men sa pou fè, w pa janm konn sa pou fè. Ok Donk silteplè sispann avèk kanpay sa wap mennen kont mwen menm nan. Paske ou pa dwat tou ou menm. Ok ou pa dwat. Pa fè m rive nan nivo pou m montre kijan ke w fè pa dwat la. Dakò? Paske mwen menm kòm m vakabon m gentan pran etikèt la deja m dakò m se yon vakabon. Ok Pa pran pòz sent ou paske ou pa sent vre. Ou konn sa ou konn trè byen de kisa map pale. Pa pran pòz sent ou. Ok M pap di plis bagay. M te di w konsa, pa poste tenten, pa poste bagay. Paske m gen tout prèv mwen la wi menm. M gen tout prèv mwen la. M gen tout prèv sa ke w di. M gen tout prèv sa ke w fè. Alò, pa rive nan limit pou m pral mete prèv deyò menm jan ke w menm w ap fè konprann ke m fè yon seri de bagay poutan w konnen se manti ke w ap fè. Dakò? M ap pale avè w dirèkteman paske mwen bloke w deja. Wè, m bloke w sou Facebook, m bloke w sou IG, m bloke w sou WhatsApp paske tenten w konn ap di m sou yo. Lè w ap rele m, lè w ap ekri m, se pa bagay timoun yo vin pale avèk mwen, se joure ke w ap joure m. Mwen, m pa sou joure avèk ou. M te rete trè alamyab avèk nou pou n ka jere timoun yo, men e pa sa w vle. Oke, kounye a la, n ap jere l nan fason ke w vle nou jere l la. Oke, ou vle jere l an zen, n ap jere l an zen. Oke cheri. Jan nou te tande. Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Senlin Dalvin yo, jodi a nou tounen bak avèk yon lòt nouvo videyo pou nou. Mwen di nou mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la e tout sa k poko abòne, m swete ke ti videyo sa se youn nan rezon k ap pèmèt ou abòne. N ap antre nan moman nan manman koze a paske nòmalman M konnen gen anpil fi k ap gade videyo e k ap tande vwa Ricardo Nelson k ap denigre Fednaelle François sou rezo sosyo. Ou menm antanke fi, m pa konnen nan ki kan ou kanpe, m pa konn si w kanpe nan kan Fedna oubyen nan kan Ricardo Nelson. M swete w lè w ap tande videyo a, fè yon ti refleksyon ou menm antanke gason osi, ou gen sè, ou gen manman, manman w se yon fanm, fè yon ti refleksyon pou wè ki rezon ki te ka pèmèt yon gason ap denigre, m mèt di, manman pitit li konsa. Bon, paske Ricardo Nelson genyen 2 pitit ansanm avèk Fednaelle, kelkanswa sa Fednaelle ta fè l la, m pa kwè l ta gen e sa t ap yon rezon ki t ap pèmèt li pou l ap pale konsa avèk li an piblik, se pa an prive. Si se te an prive m te ka di oh a wi moun tout moun te ka fè erè, bagay. E bon e manman pitit a papa pitit pa antre ladan yo. Moun an piblik pou l ap lan moute rezo sosyo pou l ap pale pou l ap denigre demwazèl la konsa, li pa yon rezon. Non. Paske yo toujou di, depi granmoun lontan toujou di, se bouch yon fi ki baton l. E jiska prezan m toujou ap tann pawòl sa nan bouch gran paran yo, se bouch fi ki baton l pafwa. Fi a se vre li ka ap reflechi mal, se vre l ka ap panse pafwa l ka di w yon bagay li pa t dwe di w. Paske pou l fè 2 pitit ansanm avèk ou aprè pou w wè pou w wè sa pa ka ale konsa. E si fi a pa t renmen w li pa t ap rete pou l fè 2 pitit ansanm avè w. Si fi a pa t vle yon avni, li pa t vle wè yon bon antant, li pa t ap rete pou l fè 2 pitit ansanm avèk ou. Se ke si l te ansanm avè w, se ke l te ansanm avè w pou lavi. Men, si sa vin pa ka ale, se vre, sa ka fè l mal tout vi l. Petèt, gen yon moun ki pou ta pran l, ki pou ta annafè ansanm avèk li, ki akoz li gentan gen 2 pitit ansanm avè w la, chay la petèt moun nan ka panse sa vin twòp, ou wè sa m di w la? Se paske si moun nan e 2 pitit li te bezwen tou. Ricardo Nelson, se vre ou fè yon bèl bagay devan e madanm ou, madanm ou genyen kounya, li kontan, li ozanj. Senpleman, Si w wè fi a pran plezi nan sa, nan sa w wè w fè a, sè ke s on fanm ki pa gen nanm sou li. S on fanm ki pa gen nen nan figi l. Se yon fanm ki manje menm kote avèk yon bèt 4 pat. Paske nòmalman yon fanm tankou tout fanm p ap asepte w denigre manman pitit li konsa. Imedyatman w fè sa, l ap tou prèt pou li anvi kite w. L ap tou prèt pou l fè obsèvasyon paske pa gen nil rezon pou w ap moute rezo sosyo pou w ap denigre madanm ou ki se ansyen madanm ou ki se manman pitit ou, manman 2 pitit ou. Paske yon bagay ki sou rezo sosyo se yon bagay ki la etènèlman. De pitit an pitit y ap tande vwa granpapa yo. Papa yo, lè timoun yo vin gran k ap joure manman yo, k ap denigre manman yo sou rezo sosyo. Mwen menm toujou ap gade, m pa janm wè Fednaelle di yon bagay ki mal de ou. Se vre, zanmi l yo toujou ap voye moute, yo toujou ap pale, men Fednaelle pa janm ouvè bouch li pou l di yon bagay ki ase mal de ou pou ta rive sou rezo sosyo pou ap denigre l konsa. E m ap gade anba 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 kèlke pòs Fednaelle kòman fanatik, lòt fanatik, lòt damou ansanm avè l la ki se Jenny Queen oubyen fanmi Jenny Queen ap joure Fedna, meprize Fednaelle. Ap di Fednaelle de pawòl ki yo pa ki pa ta dwe repete. Ricardo Nelson, fon repanse bagay yo. Fon panse bagay yo on lòt jan Ricardo Nelson. Gade otou de ou menm. Petèt devan fi a m pa konnen, devan fi ou ye ansanm avè l la, sa w fè a gen dwa bèl. Sa w fè a bèl se vre, men l pa joli. Manman de pitit ou. Kèlkelanswa w pa t gen pitit avèk fi a, kèlkelanswa fi, on fi ou t ansanm avè l, ou lèse ansanm avèk li. Ou pa gen nil rezon pou wap moute rezo sosyo pou wap denigre fanm nan konsa Ricardo Nelson. Ou son mechan Ricardo Nelson. Kelkenanswa sa Fednaelle te fèw, ou pa ta dwe fèl sa. Ou kon moun ki pa gon kè imen, petèt ou pa gen fanmi, petèt ou pa gen manman, petèt ou pa gen sè. Si ou ta nan, mete ou Fednaelle nan plas yon sè w pou tande yon gason moute rezo sosyo pou l ap joure l konsa. Mete Fednaelle an plas manman w pou tande l moute, pou yon nèg moute rezo sosyo pou ap di l de mo veksan konsa Ricardo Nelson. Pa gen nil rezon pou fè sa w fè a. Pa gen okenn rezon pou fè sa w fè a. Paske Fednaelle se manman pitit ou li ye, manman de pitit ou li ye. Pou yon fanm chita pou li redi pouse de pitit pou ou, se vi l li mete an danje. Lè yon fanm fè pitit pou yon gason, se kòmsi li di w li renmen w jiska lamò. Paske nòmalman, nan pitit sa yo, li te gen dwa mouri. E m pa konnen. Fanatik k ap tande, m konnen n ap tande videyo a. Tande videyo a byen pou nou tande vwa Jenny Queen k ap pale nan videyo a. K ap pale dèyè Ricardo Nelson an, paske l santi l ozanj petèt, paske li gen dwa pa konprann sa l fè a. Sa k fèt la, nou gen dwa pa konprann, men se pa yon bagay ki piti. M pa mande nou lòt bagay. Abòne avèk chanèl la e m ap pote plis bagay pou nou de jou an jou. Mèsi. Bye!.